Lapès! Mesye, nou menm nou pa bay fanm nou pa al souse nèg nan bay sa konsa. Ah, mwen, m pase sou tout. Oh, wow! Mezanmi! Bon bay, bon bay, bon bay. Vin kanpe la, kanpe la. Bèl grenn, nou gentan gen de la. Mezanmi! Bagay nòmal. Bagay nòmal. Kanpe la, kanpe la. Sa lwen, sa lwen, sa lwen. Kanpe la, kanpe la. Pip, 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 pip. Challenge boy! Fun. Mezanmi! Ey, mesye! Ey, mesye! M ap gade yo la, fanm yo p ap kont nou. Mesye, bon, bèl timoun sa yo, mesye. Nou kòman fanm yo p ap kont nou? Fanm yo p ap kont nou, chè. Fanm yo ap kont monchè. Uit gason, kat fi, fanm yo p ap kont nou, chè. Mesye, fanm yo ap kont wi, mesye. Ou wè kat fanm ki la, monchè. Fanm yo ap kont, monchè. Eksplike nou, eksplike nou. Ok, èske nou dakò ansanm avè m pou yon grenn fanm gen de gason ansanm avè l? Ebyen, si nou dakò, mesye, medam yo kont. Kòman sa pral jere la? Si yon grenn fanm te fè a de gason, pou kat grenn fanm te fè a iks gason, n ap fè pwodui kwaze a, iks est égal à 4 miltipliye pa 2 divize pa 1. 4 miltipliye pa 2 divize pa 1 est égal à 8. Sa vle di, konbyen gason li ye? Pa uit gason? Wi. An, men nou kont, mesye. Ebyen, krèy fèt, monchè. Ann ale, mesye ap ba nou lokal. 36, 37. Pa gen pwen ankò non. Stéphanie! Stéphanie! Vin m pale w. E, kòman fè w met yon ti mamit pwa nan dife pou kwit yon diri kole, epi tou kwit yon manje pou mwen pou e 37 grenn pwa m jwenn ladann? Hein? 37 grenn pwa m jwenn ladann? Kounye a e nan fri pwa a ou manje pwa a, Stéphanie? Kounye a ou rete kanpe w ap gade m ou pa di m anyen? Kounye a nan fri pwa ou manje pwa a sou dife, kounye a pou kwit yon manje pou mwen la men, men manje a pa gen pwa ankò non men. Pou e 37 grenn pwa m jwenn nan manje a, ou wè m pa di w anyen jodi a non, m p ap di w anyen jodi a, m ba w chans lan. Manje w te kite, manje m te di w kite pou Leslie a, al pran l, al pran l pou l ba li. Sa fè w pa kite pou Leslie? Yo pa ka separe. Non kòman l pa ka separe a? Lè w kwit yon ti mamit diri, konbyen bòl diri ou konn fè l rale? 3 bòl diri. Ok, konbyen ti mamit diri m te ba w kwit? 3 ti mamit. Ok, m te ba w kwit 3 ti mamit diri, ou di m lè w kwit yon ti mamit diri ou fè l rale 3 bòl. Si yon ti mamit diri te anvè a 3 bòl diri, pou 3 ti mamit diri te anvè a iks bòl diri. N ap fè pwodui kwaze. X est égal à 3 miltipliye pa 3 divize pa 1. 3 miltipliye pa 3 divize pa 1 est égal à 9. Sa vle di, 3 ti mamit diri a ou ka fè l rale 9 bòl diri. Pou konbyen moun jodi a ou te gen pou te rale manje? Ou te gen pou te rale manje pou 8 moun. Lè w gen 9, ou retire 8 ladan l. S'il y a des signes opposés, on fait la soustraction et conserve le signe du plus grand nombre. S'il y a des signes communs, on fait la somme et on conserve le même signe. Kòm tou e siy opoze ki genyen, n ap fè soustraksyon an. Ou gen 9, ou retire 8 ladan l, rete 1. Sa vle di ou rete on bòl manje. Bòl manje sa ou pral di m sa w fè avè l. Si e ou k manje l oubyen si w kite l demen si Dye vle pou chofe. Al fout pran bòl manje a bay nèg la mwen. Apati de jodi a, wè w ap fè manje men mwen k ap separe.